Gen yon bagay ki sot pase la epi m di ke ban m fè yon ti videyo pou m pale de sa. M pa gen pwoblèm avèk yon moun kote ou pase ou di ou pa ayisyen non, se chwa w, mwen dwe respekte sa, ok. Men mwen m toujou alèz nenpòt kote m ye an pou m di m se ayisyèn. E jodi an yo voye m nan yon sektè, men lopital la, 100% moun ki ladan l se moun ki fè kansè. Li se referans senkyèm lopital nan Amerik Latin nan, nan trètman kansè. Men sektè yo voye m nan, se kote yo fè transplant medula óssea pou moun ki fè kansè nan san dabò. Kounye a, pandan m rive nan sal la, m te gen yon pasyan, yon malad, li gen 72 an. Lè m rive nan sal la, kounye a, m ap pale avèk mesye a, poze l dè kesyon, etsetera. M wè l fokis ap gade non m, gade non m nan badj, gade non m nan inifòm, etsetera. Epi, li mande m, ki nasyonalite w? M di m, poukisa? Fò m konn poukisa dabò avan ke m reponn ou. M di l m se ayisyèn. Oh, oh, mesye a met de men nan tèt. Li pran telefòn li, li rele madanm li sou apèl videyo. Men li pa pran vizaj mwen non, li pran bout pati anba m paske m ap gade l, li pa dwe filme m. Kounye a, epi li di madanm li konsa, cheri, gad kiyès k ap pran swen m jodi a, yon ayisyèn ki vin nan sal la. Men ni se li menm ki vini atende m jodi a, gade, gade. Kounye a, li rakwoche, li rele yon lòt pitit li. M di, oh, m kanpe, bra kwaze, m ap tann li. Kounye a la, lè l, kounye a nan kè m ap poze, poukisa mesye a etone ap fè tout seremoni sa yo? Kounye a, epi lè l fin pale avèk pitit gason l lan, men pitit gason l lan se yon medsen li ye tou, paske m wè pitit li an gen inifòm nan yon biwo, genlè pitit li an ap travay, epi pandan l ap travay, mesye a rele l. Kounye a, lè l fini, e m mande l poukisa li etone, paske m di m se ayisyèn. Li di m li se yon jinekològ, pi gwo eksperyans travay li o Brezil, se yon ayisyèn ki te fè 3 timoun, li ki te fè sezaryèn sa. Men li fè anpil lòt akouchman ayisyèn. Li di li renmen nwa anpil. Mesye a kontan, li di gade jounen jodi an, lavi sa se yon boul li ye, kounye a l malad, li pran pansyon, li p ap travay ankò. Pou wè kounye a se yon ayisyèn ki vin nan sal la, li di l kontan anpil, anpil, anpil. Paske l te toujou konn fè anpil byen, li pran swen yo anpil lopital la. Kesyon m ap poze tèt mwen, poukisa yon moun pa alèz pou di w se ayisyen? Bon, m ka konprann, men mwen m pa janm bagay. Sa vle di ke, sa sa vle di, sa k fè m fè videyo an. Nou dwe montre tout kote nou pase ke nou kapab. Pou la, nan sal kote m ye a, jodi an, se pa leve jodi an, demen pou antre la. Fò w fè anpil tan lekòl avan pou antre nan sal sa. Ok? Menm lè ke bagay yo difisil, men nou toujou fè anpil efò antanke etranje, lè n pami moun la, ki la yo, pou n montre konpetans nou, kapasite nou, bagay peyi nou pa ofri nou, pou n pwofite de yo lè n deyò. Lè w ann Ayiti, gen anpil bagay ou pa ka fè. Ou limite nan tout sans. Men lè w deyò, ou jwenn opòtinite, ou pwofite de sa, pou opòtinite peyi a ofri w lan, pou kapab itil sosyete kote w ap viv lan. Lè m te lekòl nan, m pa sonje non, yo toujou konfonn mwen, yo toujou ap rele m Angolan, m di non, m se ayisyèn. Yo pa menm mande w ki nasyonalite w, yo jis chwazi yon nasyonalite yo ba ou. M pa t janm dakò l konsa, m toujou alèz pou m di ke m se ayisyèn. Mwen fyè, kèlkeswa jan sa ye, peyi an pa gen pwoblèm avèk mwen. Politisyen yo ki gen pwoblèm avèk jèn, politisyen yo ki gen pwoblèm avèk ayisyen, ayisyèn parèy yo. Men peyi Dayiti pou ryen, ti bout sòl nou an li pou ryen. Se sa k fè m p ap janm doute de nasyon, m p ap janm krent nenpòt kote m pase an, dabò pou m di m se ayisyèn. Jounen jodi an, se yon lòt nasyon ki t ap jwenn fyète sa, se yon glwa. Kounye a la, lè l rive lakay li, li pral di tout zanmi, fanmi l, tout moun, men ni, men ni, men ni, men ni. Li pran videyo a, l grave l, li save li. Fè videyo, ti bout foto, bagay. M pa oblije mande l yo, paske m pa gen dwa pou m al ni poste, ni montre moun pasyan. Ok, se sa m te vle pataje avèk nou. Toujou alèz pou di w se ayisyen. Paske lè w di se ayisyen, ayisyèn, ou di w se jamayikan, ou di w se ameriken, ou di w kèlkeswa lòt peyi ou ye an, se ok y ap di w sèlman. Yo pa pral antre yon goud nan bous ou non. Y ap sèlman di w ok, epi sa fini. Poukisa m pral di m lòt nasyon pandan se ok sèlman w pral di m?